Hello, hello mes amours, kòman nou ye? Kòman nou ye? Se zanmi nou Clermène. Jodi a se 24 desanm, so mwen ap prepare ti pwason sa pou sèlman moun lakay mwen, pou nou ka manje, pou nou enjoy nou, ok? Se ti sad woz, ok? M ap prepare, m pral mete l anba fou pou nou enjoy. So, avèk yon ti bannann vèt pezi, sa se epis la m gentan prepare. Ok. Pase kiyè pou nou. Sa se epis la m gentan prepare, ok. Gentan mete tout ti sizon mwen, tout ti afè m, tout sa yo nou wè la, se sa mwen itilize nan epis la, ok. Vinèg, sèl, se konsa, ok. M pral montre nou yon ti chicken tou piti mwen mete bouyi. Sa se yon ti vyann poul m ap fè. Li gen de ti bout vyann kochon ladan l, men se yon ti vyann poul m ap fè. Mwen ka fri l, mwen ka mete l anba fou a. M ap montre nou rezilta final la. Ok mes amours, m ap fè sa pou mesye yo enjoy. N ap viv nan kay la. 3 gason, 4 gason, yonn ki pa la, 3 gason prezan. N ap fè ti bagay sa konsa pou yo enjoy yo, ok? Menm lè yo pa bwè byè, y a bwè demi nan youn. Ok mes amours. M ap retounen back lè m fin mete epis nan pwason an. Ok, mwen pral lave pwason an pou m mete epis. Nou wè pwason an? Nou wè? Sa blanch. Byen clean. Leve kò w pwason, pwason an tèlman lou, l pa vle leve non. Blanch, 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 blanch. Byen netwaye, ok guys. Guys, m fin mete epis nan pwason an. M retire lòt plato a, paske lòt plato a pa t tèlman bon. Ok. Mwen mete konbyen m met nan sa? 2, 4, 6. M met 6 nan sa. M mete 3 nan ti plato sa. Fè 9 grenn. Ok. Se konsa n ap pase 24 nou. M pa di Nwèl non. Ay poko 25. Ok guys, sa se pwason an. Se konsa mwen enjoy 24 la. Sa se pwason an. Ok, nou te wè se 2 plato pwason te ye. Sa se vyann nan. Vyann nan fin manje sou pye, bannann nan fin manje sou pye. Malgre vyann nan pa t twò enpòtan. Sa se yon ti zonyon nou fè. Ok, nou fè l san koulè. Ok, nou just mete ti piman nou, ti zonyon. Ok. N ap fete 24. 24 li ye, tonton. Ok, guys. N ap manje, n ap bwè. Depi talè n ap fè mizik.